konsa, depi w wè gen 2 bar konsa ki alantou de number a, de nimewo a, sa vle di se de absolute value ki ap pale w. Ok. So, kisa absolute value ye? So, absolute value se yon valè absoli, yon nonm se distans li ye de zewo. Nan liy sa ke nou wè la, sa se yon numeric line ke li ye, kankou yo di yon numeric line. So, zewo a toujou nan mitan, epi sou bò goch ou, a goch, se kankou negative number yo ki la, se negative 1, negative 2, negative 3, sa vle di se a goch, epi a dwat, se positive number yo, se 1, 2, 3, 4, jiska infinity, li pa gen limit. Men nan mitan se zewo. So, sa vle di ke si yo ba ou yon pwoblèm, wè yo di w absolute value negative 3, kòmsi jan m te di w la, negative 3, si yo ba w pwoblèm sa negative 3, so sa vle di ke ou gade, se negative 1, negative 2, negative 3, sa se negative 3, epi w kontwole anpil number, anpil nonm nan bar la, epi pou ou menm nan pou kapab fè operasyon anvan ke ou reponn kesyon absolute value a. Pa egzanp, si m kapab ba w yon bar konsa, wè ke m mete 6, mete negative 4, ok? So, sa vle di ke se positive 3, epi plus negative 9. Se konsa ke li ye, ou di mwens 3, negative 9. So, nan sans sa, sa vle di ke ou oblije fè sa ki rele yon subtraction. So, ou subtract 9 de 3. So, lè w subtract 9 de 3, li ba w 6. Sa vle di ke sa nan lòt leson ke m ap fè a, sa se sign number leson ke li ye, kankou lè w ap pale de siy yo. So, kenbe siy number ki pi gran, sa vle di ke se negatif, sa vle di se negative 6 ke li ye. So, sa se absolute value de negative 6 an ke repons lan ye pou sa. Men kounye a pou kapab reponn kesyon an, sa vle di ke absolute value de negative 6, sa vle di ke repons lan se 6. Sa vle di ke menm lè ke li gen yon sign devan li, sa vle di.